Monsieur le Président, je m'adresse spécifiquement, spécialement à toi. Jovenel Moïse, ou se prezidan nou. Mais tu sais, tu peux être président et ne pas être un leader. Alò fòk ou vin yon lidè. E pou yon lidè, ou konn sa pou fè? Fòk gen kolòn vètebral, fòk ou gen kouy, fòk ou gen grenn. Tande byen. Atravè listwa de cette planète, gen yon sèl moun ke m renmen. Li rele Peter le Grand. Ti vagabon lan peyi misye te fè konplo pou yo jete l. Misye te an wout vè Pari. Li tounen. Li koupe tèt. Li giyotine. Li pann. Li ekartele. Li fiziye avèk pwòp men pa l. Jodi a ban m di w yon ti bagay. M pa konnen si ou mele lan afè Petro Caribe a de prè ou de lwen. M pa konnen kisa w ap regle. Men mwen menm mwen mande w pou w kòmanse jije moun sa yo. Pou kòmanse voye je w antanke garan dè enstitisyon dans les choses de ce pays. Li lè li tan pou fè tout moun konprann qu'il y a un président en Haïti. Ou menm, m pa konn kisa w vin regle, jiska prezan m poko wè anyen. Alors il faut que tu fasses attention. Moun Petro Caribe yo, moun k ap vòlè kouran 250 milyon dola pa an yo, moun k ap vòlè sesi, k ap vòlè sela, moun k ap mete pwazon lan diri Latibonit yo. Moun sa yo fòk ou jije yo. Moun ki vòlè sa ki fèt pou pèp ayisyen an, jije yo. E m garanti w d'une chose, nou menm, nou gen kapasite pou n soulve peyi a, pou n ba w manifestasyon kont ou, oubyen pou ou, pandan 3 semèn, chak jou. Alò fè trè atansyon. Wa vle sa wa vle a. Oubyen pou ou, oubyen kont ou. Men fò w fè trè atansyon, nou menm lè n ap fè manifestasyon, nou fè manifestasyon. Gen 5 ti vagabon isit, 5 ti fanmi ki anpeche peyi a mache, men anbranchman yo rive 871. Yo youn pa ayisyen. Ok? Donk fò w fè trè atansyon a sa w ap fè. Yo menm, yo fin souse ti pèp la jis nan zo. Yo pran lajan yo plase lòt bò. Chak wikenn yo lòt bò. Paske se lòt bò y ap viv. Se poutèt sa ti nèg nwè, parlemantè ap swiv yo al achte kay lòt bò. Gade sa k rive direktè ona a lòt jou. Yo kenbe misye avèk 700 mil dola ameriken nan men l, li pral achte kay lòt bò. Epi ou pa di anyen nan bagay sa? Ou menm kòm garan dè enstitisyon, ki kote m pral fè w konfyans la a menm, si ou pa ka fè sa a? Mon ami, ban m di w yon ti pawòl byen, tande, tande wi, tande m byen. Ou wè pèp sa a? Yo di se yon pèp ki vagabon, yo di se yon pèp ki bosal. Li pa bosal non. Ou wè imaj ki pase la a, kote moun ap pran twalèt met sou tèt yo, frijidè met sou tèt, e paske yo pa genyen l lakay yo wi. An Repiblik Dominikèn, avèk 500 peso, moun nan achte rad pou l met sou li, pi mete bagay nan pye l, li manje wi ladan l. Nou menm avèk 500 goud ou pa ka fè anyen non. Sou Jean Claude Duvalier mon ami. 2 goud, nou te konn manje poul peyi, gwo poul peyi wi menn. Le dimanche. E 50 santim wi yo te konn fè yon bòt pou yo voye m lekòl. Ou genlè pa konprann sa m ap di w la. Kote w te ye? Nou pa ret pou n engra non nan kondisyon parèy mesye. Mentnan, tu as la destinée de ce pays entre les mains. Kisa w vle regle? Èske w vle listwa sonje w kòm yon idyo e yon enbesil? Ki tyoul, ki restavèk ti vagabon isit? Siryen, Ejipsyen, Arab yo? Oubyen kòm le numéro 1 de peyi? Kisa w vle? Jovenel mete grenn nan bouda w. Si w vle n ap vin soude fè ladan l pou ou. Mete grenn nan bouda w fè yon peyi mache. Paske pa gen lòt moun non k ap pran w. Si w wè w pa fè sa w gen pou w fè a, se nou wi k ap pran w. Paske nous sommes investis du pouvoir de cet monde. Pou nou mete pou ou. M espere ke w ap tire leson de sa ki pase a. Paske m di w deja, se yon chans ke nou ba w. Nou ba w yon chans, alò pa gaspiye l. An politik pa gen de chans. Etidye Jean Jacques Dessalines. Etidye Faustin Soulouque. Etidye François Duvalier. Yo chak te di de choz ki pèkitant. Misye te di pèp ayisyen. Jean Jacques Dessalines le Grand. Premye janvye, wi, li te di sa, 1804, Gonayiv. Si pou yon rezon kèlkonk, les dieux qui président à votre destinée rele nou, nou pale anpil, nou magomen, enben sa vle di ke n ap genyen desten yon pèp engra. Nou gen desten yon pèp engra. Pa vre? Soulouk li menm te di konsa ke m pa yon chemiz ke w kapab chanje, anlve e remèt a volonte. Li fè viziye vagabon. E pi prè de nou ankò, François Duvalier le Grand, kisa l te di? La révolution tue ses propres fils. Car en politique, toute reconnaissance est une lâcheté. Alò, m ba w 3 leson. Aprann yo. Epi kòmanse manje vagabon ban mwen. Se sa w vin fè. W pa vin ranse la. Se vagabon w vin manje pou mete yon peyi sou ray. Oubyen w fè l, oubyen n manje w. Se osi senp ke sa. Sispann betize. Kisa sa fout vle di sa?